Kisa w vle m ba ou pou pa ta di madanm mwen sa? An, pou m pa di madanm ou sa? Ou panse w ap jwenn sa nan men m? M ap di l sa. Non, di m non, ki sa w vle di m? M pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Pa di m anyen, m ap di l sa. Yon sèl bagay la pou ta ban mwen. E, kisa l ye? Di m non. Ou prè pou ban m nenpòt sa m mande w? M pa gen pwoblèm, m pa ta vle relasyon m ak madanm mwen kraze, sa w di m nan? Ou pa ta vle relasyon mwen ak madanm ou kraze epi lè fini? Ah, men, sa w ap di m yon bagay, sa w bezwen an m ap, ok, di m. W ap ban mwen? Wi. Monchè, m bezwen yon plimen. Men wè plimen sa m bezwen an se yon plimen k ap gen plimen nan plimen. Paske m gen kèk tan m pa fè yon brase, yon peze. Ou serye nan sa w ap di a? Wi. Ou kwè se sa ou bezwen? Epi e pa vin jwe nan po devan m epi w ap bagay non, yon plimen m di w. Depi w ap ka ban mwen. Ok, ok, men sa n ap fè. Ou mèt ale lakay ou, demen a 4 è, m ap vin lakay ou, ok? 4 è w di? Wi, demen a 4 è. 4 è, wi? Wi, m ap vin lakay ou. Pa ban m poto non. Nan apremidi non, m pa gen pwoblèm. Depi 4 è a pase, 4 è 10 pa, m poko wè w, m ap nan telefòn mwen pou m rele Julie pou m di l sa. Ok, m pa gen pwoblèm, a 4 è, ok? 4 è? Yeah. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Dakò. Anben ok. Se nan wout mwen m te ye la a. Ou gen chans wi. Mesye, gad kòman m pral byen pase nan yon grenn plimay. Mesye, dat m te bezwen yon grenn plimay. Ou pa ban m grenn plimay sa cheri, ou cho avè m. Ou cho. M ap di madanm ou sa bèl bonè. Nèg la pwès, li gen bagay nan li, mesye. Kèt mesye. Pa tout medam yo bezwen plimen avè m. Ashki mouri a bon wi. Fò m fon fason m jete dlo sou tonm misye a wi. Men m bouke flè m ale met pou misye pase medam yo nèt vle plimen ansanm avè m. Ok. M ap fè bò isit non, fò m ta fè bò isit.